Libète travay se libète, yo pa vle pran libète. Ou wè la? Prezidan pa zanman m, kazèk pa papa m, e wa pa bòpàn m. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fèy ipolit pou 5 jounen se kle. Ay, fò travay. Ou wè la, m pa bay pèdi tan ay gaspiye lajan m non. M pral achte yon ti kabrit tou nèf pou m met nan savann. Ay, jwèt nan bay, e travay pou fè lajan. Ti cheri, pale. Ou menm menm, vini pale. Vini. Ou pa bezwen pè, ou mèt vini. Ah, mwen pa alèz non. Vini. Mwen te sezi la, se kòman ou ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm. E nan moman sa la, m ka pa pi anfòm. Paske m kwaze avèk yon bèl ti gason tankou w. Depi m konnen m ap mache, m poko janm kwaze ak yon bèl ti gason konsa non. Mwen menm? A, ou konnen w bèl anpil. Non, m pa konn bay sa. Ebyen m di sa maten. Non sèlman ou bèl, epi lè fini abiman w anfòm, kòrèk. Gad yon bèl ti chemiz sou ou, bèl ti pantalon, bèl ti tenis nan pye w. Bagay nòmal nèt. M pa bezwen di w ou trè atiran. Atiran? James m rele, m pa rele atiran. Non, se pa sa m vle di. Sa vle di ou atire m. Gade w sèlman gentan fè m renmen w. Ou renmen m? M vle w pou mari m. Man, m pa vle m nan bagay sa yo, m poko gen matirite, m pa enterese. Oh oh! Sa w ap fè konsa? M ap pale ansanm avè w, w ap fè kapris. M pa vle w pou mari m. Woy, woy, woy. Pa fè m sa, woy. W ap touche pwen jansiv an m. Woy. Pa fè san m vilbre. Woy. Se paske m renmen w wi. Pa fè m sa. W ap fè san m Anastazi. Vrèman? Pa fè m sa. Ou pa renmen l? Wi. Non, li fè m bagay. Ou pa ta renmen gen bèl ti madanm tankou m, k ap rele w papi, k ap pran swen w? Wi, men pa fè m sa. Fò m fè w sa, fò m pran swen w. Lage m kote w kenbe m nan. Ou pa ta renmen gen m kòm madanm? Wi, men ou mèt lage m. Dakò, sa vle di w enterese kounya? Wi, m enterese. Fò ta bay madanm ou ti kòb wi. E kòb? M pa gen pwoblèm pou m ba w kòb, jis lage m kote w kenbe m nan. Bon, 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 bay madanm ou lajan. Pa fè m sa. Ou mèt lage m, m ap ba ou l. W ap bay madanm ou tout? Ou mèt pran tout. Kòman souple a jenn gason, m pa t rele w gwo Jan Wobè. Fèmen yo! Ban m kòb la non cheri. Retire 3 de mwa, Satan, kay lè te kri. Fè tout efò sa yo, m pa bon sou mawozo a non. Baba!